Mache prese a kòmanse nan peyi Dayiti, nou ap pale avèk ou la. Jij la deside mete pye l nan tchaka pou l mare vakabon nan peyi Dayiti, sa w tande la, FBI mete bouch nan dosye a, yo pwal fouke vakabon nan peyi Dayiti. Dimitri Vorbe jwenn ak zo grann ni, ebyen mwen m ap ka di jistis pou Jovenel Moïse, jistis pou peyi Dayiti, paske yo pwal kondane towo ap bay pou Dimitri Vorbe la nan peyi Etazini. N ap raple w Sendomeng repouse l, yo di yo pa vle yon kriminèl tankou Dimitri Vorbe, lòt peyi repouse l ankò tankou peyi Meksik repouse Dimitri Vorbe, bagay yo anpil. Nan peyi Venezyela nan ap pale avèk ou la a, se kadav k ap konte, y ap chache moun anba dekonb, sa vle di bilan an poko ofisyèl paske y ap kontinye konte kadav toujou nan peyi Venezyela apre teremòt ki fin pase, ou di mwens tranbleman de tè ki fin pase nan peyi Venezyela, manman pitit se mare vant, bagay la vrèman terib nan peyi Venezyela, nou envite w chita, nou gen enfòmasyon e nou dwe w enfòmasyon de sa k ap pase antravè lemond, nou gen nan peyi Larisi, manman pitit se mare vant paske Ikrèn ap pwograme pou yon twazyèm frap kontre lame ris la, sitiyasyon an konplike nan ap pale avèk ou la. Donald Trump kontinye bay peyi Iran panik, Iran menm kontinye ap bay peyi Etazini panik nan ap pale avèk ou la. Donald Trump pwopoze pou l kapab mete sanksyon pi rèd sou petwòl peyi Iran, bagay yo konplike nan ap pale avèk ou la. Ebyen nou envite w kounya la, rale ti chèz ba w chita e moute volim ou, nou prale touswit nan Repiblik Dominiken pou nou kapab di w jan sitiyasyon an ye nan peyi Dayiti toujou sa gen pou wè avèk BSAP, chèf kòmandan ou di mwens chèf operasyon an Codio, anpil moun ou di mwens direktè a ap anonse demisyon chèf Codio, chèf operasyon, Codio di konnya ki gen batay se konnya ki gen operasyon, misye pa chèf pou li, sa vle di divizyon anndan BSAP bagay yo anpil, ebyen nou envite w konnya la chita, nou pral ba w detay nan bon ti mamit, prete m zòrèy ou e prete m atansyon w. Videyo sa w pral gade la a, se youn nan vòb yo ki t al reponn kesyon lajistis sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. San pèdi tan, an nou rantre nan ti videyo a pa la swit pou nou rantre nan nannan koze ke nou pral wè ansanm avè w nan kad emisyon sa a. Vwala, misye se youn nan vòb yo. Misye rele Reginald Vòb. Se youn nan gwo palto nan vòb yo. Fanmi sa a, yo pa twò anpil nan peyi Dayiti. Yo ka anviwon 6 a 800 moun pou tout peyi a. Lafami Vòb la. Tande byen wi, lafami Vòb lan, li ka yon total de 600 a 800 moun. Èske nou la? 600 a 800 moun. Ebyen, gen yon gwoup ladan l ki ekstrèmeman danjere e yo san pitye. Gwoup sa a, gen Jean Marie Vorbe ladan l, gen Dimitri Vorbe ladan l, e gen yon pakèt lòt ladan l. Ebyen, sitwayen sa li menm, mwen menm mwen pa konnen l. Men sof ke, m kòmanse pale avèk de moun ki konnen towo sa, se youn nan gwo palto nan konpayi ki konn ap fè Leta ayisyen peye kilomèt wout pou pakèt milyon dola. Ann regade ti videyo a ankò pou nou kapab demare emisyon an. Vwala. Alò, e n ap tounen sou li rapid, rete la. Misye se Reginald Vorbe. Se te yè ki te 24 jwen an e ke jij Denis Cyprien te envite misye a tit de temwen. Misye vin reponn kesyon, epi pa la swit, sekirite l ouvè pòt machin blende l pou li, li monte, apre sa pou l al lakay li. Ban m di nou byen, ou wè Ayiti ke w ap gade ki son lanfè pou ou antanke Ayisyen an, nèg sa yo ap viv ladan l, e yo ap viv dans les hauteurs de Pétion-Ville. Yo chaje Ayisyen ame k ap sekirize yo, pandan ke yo ap detwi peyi a sou Ayisyen. M vle nou note sa wi. Yo chaje Ayisyen loudman ame k ap sekirize yo. Yo pa gen ni tit, ni kal, yo pa gen anyen kòm tit. Pandan ke y ap detwi Ayiti. Gen anpil ladan yo ou pa menm konnen yo, men y ap detwi peyi a sou ou. E yo konsidere tèt yo kòm dè zeyan dwa. Men kiyès ki ba yo dwa sa a? Laklas politik visye, dasasen, kowonpi, ti gele, ti vòlò sa yo ki rele tèt yo klas politik la. Se yo k ap pran pouvwa a, k ap pote l bay nèg sa yo, pou nèg yo piye Leta, pou yo kapab lonje 100 000 dola ameriken ba yo pa anba, 2, 3 milyon de goud ba yo pa anba, epi pou nèg sa yo kapab ap piye Leta nan fo kontra. Enben, frè m avèk sè m, Dimitri Vob, nou wè ki an difikilte isit Ozetazini Damerik lan, Dimitri pa bezwen lòt peyi pou l viv. Se Ayiti nèg sa yo ka viv. E se sèl Ayiti ke yo kapab fè volim kòb kòb sal sa yo ap fè an nan kondisyon y ap fè l la. Dimitri Vorbe vòlò 30 milyon dola ameriken nan BNC, li pran 10 milyon dola ameriken ladan l al konstwi gwo izin, l al envesti an Dominikani. Enben, yo pwodui balèn. Ou vann balèn ou fè benefis, men an Ayiti, se kontra yo t ap ga Leta pou y ap piye Leta. Enben Dominikani, ou gen izin nan, w ap pwodui balèn, w ap peye Leta dominiken taks kòmsadwa. W ap ekspòte, w ap peye kòmsadwa. Ebyen an Ayiti, li misye pwodui balèn nan Dominikani, balèn li rantre an Ayiti, li pa peye dwàn an Ayiti. Men ba, men bagay la. Sa vle di ke se sèl peyi nèg sa yo fè sa yo vle, jan yo vle, lè yo pi pito. Alò, pèmèt mwen salye nou, m kontan pou m ansanm avè nou wi. E, mwen kontan pou m ansanm avè nou. E tou dabò, pataje emisyon an pou nou. Mentnan, nou pral rantre nan yon lis e manda ke jij Denis Cyprien e desène la a. E gen yon manda ki desène pa de, e, pa, e, dèyè, nou wè genyen yon, youn nan nèg nan sektè prive yo. E èske nou sonje sitwayen sa a ke ansyen premye minis Doktè Claude Joseph te arete a? Misye rele Samy Randal. Ban m al chèche foto l pou nou, rapid, paske nou pa ka demare emisyon an san ke nou pa gen sa yo avè w sou ekran an. Misye rele Samy Randal, e se misye ke Claude Joseph te fè arete nan peyi la Turquie, ok, lè misye t ap sove avèk pakèt paspò yo nan men yo, lè yo fin touye prezidan peyi a. E nou pral mete foto a kote l ye la. Fò monte wi delenkan. Youn nan oligak sa yo ki ki nan tiye prezidan peyi an. Ok. E nou konnen ki tal ok men towo a. Youn nan gwo palto sa yo la. Enben towo sa a m ap di nou sa trè byen. E selon enfòmasyon nou ta genyen, nèg sa a, nèg sa alòs, nèg sa yo se plizyè nan fanmi sa, yo sa, yo se ta gwoup moun ki kontribye a wo nivo nan bay lajan pou touye prezidan. E sa k koz w ap wè e yo genyen yon pakèt bagay ke Fils-Aimé ap fè pou yo la a nan leta a san pèdi tan, san pwoblèm. Fils-Aimé se livre l ap ouvè, li ouvè vant leta a ba nèg yo e ramase lajan san kanpe. E se nèg sa yo ki genyen yon otèl ke yo te konstwi nan Petyonvil lan. Enben, an 2019, lè yo wè ke prezidan Jovenel Moïse p ap fè wout ke yo te panse a pou yo kontinye piye leta a, yo finanse vyolans nan lari an, otèl yo fè fayit, touris pa rantre, enben sa nèg yo vin fè an 2026, yo deside pou yo pran otèl la, pou yo pran plis pase yon ventèn de milyon dola ameriken nan leta a, ok, men misye, misye rele Samy Randal, se sitwayen sa ki te bay mesye yo kay nan Dèlma 60, ba yo mesye yo kay nan Dèlma 60 pou ke yo te planifye asasina prezidan Jovenel Moïse. M ap di nou sa jodi a, si gen yon moun pou n bay kredi, ki fè nou dekouvri misye kòm vòlè, kòm delenkan, kòm asasen, e ki te gentan fè misye pase plizyè jou nan prizon, fò nou di l, se Claude Joseph. E misye nèg sa yo p ap janm renmen Claude Joseph pou jiskaske yo mouri antre anba tè. Yo p ap janm padone Claude Joseph pou jiskaske yo mouri antre anba tè. Yo ap kwè lè Claude Joseph te fè mare misye nan peyi la Turquie avèk kontak ke l genyen, epi l te rele dcpj pou dcpj te fè swivi, epi pou leta ayisyen te kapab voye dokiman pou pèmèt ke, enben, towo sa yo ekstrade l nan peyi Dayiti. O o! Leta ayisyen pa t voye, ministè de la jistis pa t voye dokiman yo paske se te youn nan delenkan, se menm mesye yo ki te mete moun natirèlman nan ministè, nan ministè de la jistis ki vin fè ke, enben, gon verite ki pa ka pran lari paske asasen yo, natirèlman, se yo menm ki te kontwole ministè de la jistis. Enben, definitivman, lajistis ayisyèn desène yon manda darè kont sitwayen sa a ki twouve l pwobableman isit Ozetazini Amerik. Paske pa bliye, lè misye t ap pete, t ap pete kouri kite Etazini, kite Amerik lan nèt, pou l te debake nan lòt peyi sa, lòt bò a, li te travèse, li t ap tranzite pa la pou l te rantre Latirki, pou l t al nan lòt peyi nan Mwayen Oryan yo. Enben, avi de rechèch ke misye te gen, alò, kontak ki te fèt, fè Claude Joseph te fè mare misye. Enben, lè yo mare misye lòt bò a, misye pase plizyè jou nan prizon nan peyi Latirki. Nou te wè tout videyo sa yo alepòk, lè yo t ap arete misye, fason ke misye t ap lonje dokiman l ale, tout bagay, paske se kache yo t ap al kache. Enben, misye te vin retounen isit Ozetazini Amerik. Mentnan, ki kote misye ye? Kote l kache? E tout moun konnen ke madanm ni isit lan Ozetazini Amerik, fanmi l isi an, sitou nan Florid la, yo la, yo la nan Miami, yo la, ok, epi y ap touye prezidan an Ayiti. E fanmi sa a, se youn nan fanmi ki enplike jiskokou lan touye prezidan an. E non yo parèt a plizyè repriz nan tribinal federal lan Miami, Florida. Sa vle di ke se yon asasen ki enplike jiskokou lan asasine chèf leta peyi an ki se prezidan Jovenel Moïse. Misye gen yon manda darè dèyè l nan minit ke n ap pale la a, yon manda damne e jij Denis Cyprien mete dèyè misye. Epi genyen ankò e de lòt non wi. Bon, e gon non ki etone mwen, men natirèlman mwen di l, nan zafè jistis pou prezidan Jovenel Moïse lan, nou pa konn manman, nou pa konn papa, nou pa konn pitit, nou pa konn grann, nou pa konn alye, nou pa konn moun. Kèlkeswa moun kote ye a, kèlkeswa stati w, enben jisteman depi yo estime gen kesyon pou poze w, fòk yo poze w kesyon. Nou wè jij la mete yon manda damne dèyè Rockfeller Vincent. Rockfeller Vincent tout moun konnen ke Ariel te bezwen tiye misye an Ayiti. E paske misye te gen de demach ke misye t ap antreprann avèk Claude Joseph e komisè Claude Bedford pou yo te mare depi se nèg ki te nan e touye prezidan Jovenel Moïse. Nou sonje lè, alò nan maten ki te 9 jiyè 2021, se te Rockfeller Vincent e Claude Joseph epi komisè gouvènman alepòk, e Claude, e komisè gouvènman alepòk, kòman l te rele ankò, m fèk di non an la wi, e kòman Claude Bedford, jisteman Claude Bedford, ki te desène manda dèyè Boulos, ki te desène manda dèyè Dimitri Vorbe, ki te desène manda dèyè Jerry Tardieu, ki te desène manda dèyè Jean Marie Vorbe, ki te met manda dèyè yon pakèt oligak, paske nèg sa yo enplike jiskokou nan tiye prezidan an. Enben sa k pase? Ariel ta pral fè imilye konplètman minis jistis la lepòk ki se te Rockfeller Vincent. E se de jistès misye sove. Misye travèse fwontyè anba fil pou l rantre Santiago de los Caballeros pou misye rantre isit Ozetazini Amerik. Ariel t ap touye misye. E kòmando a te gentan nan wout pral touye misye paske misye t abite Mòn Kalvè. Gon moun ki rele misye ki di misye kite lakay ou menm si w te toutouni kite lakay ou. E misye fè prese, misye kite lakay li. Enben lè kòmando a rive lakay misye, yo pa jwenn misye. Yo t ap pran misye, yo t ap disparèt li. Paske Ariel avèk ekip li te di konsa ke se misye ki fè Claude Bedford ap desène kantite manda sa yo, enben dèyè moun yo san kontwòl. San ke yo pa, yo pa, yo pa di Ariel anyen. Enben Ariel te fristre, Ariel te estomake. Pa bliye non, Ariel monte 20 jiyè, manda yo te gentan desène depi le 9 jiyè. 2 jou apre asasina a. Ariel monte swa 13 jou apre asasina a, lè Ariel monte, Ariel mande raje rapid pou l pete kouri dèyè pete. Ariel fè yon chas a lòm. Ariel pete kouri dèyè tout moun ki t ap kolabore avèk Jovenel Moïse. Paske nèg yo t ap mare tout nèg nèt ou konnen ki nan asasina paske yo te vin gen enfòmasyon. Enben nèg yo fè prese pou ke enben manda yo pa gentan egzekite. Enben sa nèg yo fè? Ariel chanje minis jistis la. Ariel chanje komisè di gouvèneman an. Ariel chanje minis afè etranjè lan ki se te Claude Joseph. Ariel chanje, Ariel alò l ta pral chanje, men misye pa gentan kite yo imilye l, misye gentan demisyone. Se te sekretè jeneral konsèy dè minis lan ki se te Renald Luberice, on nèg ka gen tout pwoblèm avèk misye, men misye se yon nèg ki gen pou mwen menm, kèlke pa ki gen karaktè. Sistèm nan, gon jan l fonksyone ansanm avè yo, ki fè ke nèg yo yon ti jan pliye, men misye pa t gentan kite nèg yo imilye l. Misye te gentan retire kò l li menm. Misye pa t pran nan imilyasyon an. Epi, nèg ki t ap fè rezistans, ke tout moun te panse natirèlman, ki te kapab bay yon kout men, se te Sekretè jeneral Palè Nasyonal la. M pa sonje non misye, ke te gen anpil posibilite pou misye te natirèlman te ede konsolide pouvwa a. Pa t kite nèg sa yo, enben jisteman, anvayi Palè Nasyonal. Enben nèg yo te jwenn yon estrateji de fòs, enben pou yo te retire misye kòm sekretè jeneral Palè Nasyonal, pou yo t al mete youn nan moun ki konn pale avèk prezidan Jovenel Moïse wi. Se pou m montre w peyi a wi. Youn nan moun ki konn pale, pale avèk prezidan Jovenel Moïse e menm ba l konsèy menm, ki se te Josué Pierre Louis. Josué Pierre Louis, natirèlman li t ap toujou pi ekip ekip Ariel la ke prezidan Jovenel Moïse. Paske Josué Pierre Louis se te ansyen konseye e ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Ok? Se te konseye ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Ok? E ke Josué Pierre Louis te ye. Enben se Josué Pierre Louis sa a ke yo ta pral mete kòm sekretè jeneral e Palè Nasyonal, m kapab di, sou Ariel lè yo ta pral retire sitwayen sa a ke m pa sonje non l, si nou raple m non an, na mete non an pou mwen. Li trè enpòtan. Alò, manda, gen ban m ban nou lis manda, ban m kominike nou lis manda ankò yon fwa, paske li trè enpòtan, si gen evolisyon pandan jounen an m ap ba nou li, paske nou estime ke genyen yon avanse k ap fèt nan dosye an avan 7 jiyè k ap vin la, paske ta sanble 7, avan 7 jiyè pral gen kichòy, pral gen kouri, e m pral ba nou enfòmasyon tou wi, sou dosye Alix Didier Fils-Aimé, ki pou ki rezon misye livre, livre tout sa l livre yo bay yon sitwayen ameriken ki rele Eric Prince, nou pral konnen rezon toutalè. Enben, moun ki nan lis manda a, genyen Samy Randal ke n ap gade sou ekran an, genyen Jean Roger Noelcius, bon m al chèche Jean Roger Noelcius, Jean Roger Noelcius se sitwayen sa ki te eben emèt manda darè pou ta arete prezidan Jovenel Moïse. Jean Roger Noelcius se jij ke Pierre Esperance avèk ekip li te peye ok e pou fè manda e kont prezidan Jovenel Moïse. Swit avèk fo rapò ke Pierre Esperance te pwodui e kont prezidan an ok e Jean Roger Noelcius kote l ye la pral chèche foto misye pou nou wè foto misye avèk tout manda a natirèlman fò nou jwenn li paske li trè enpòtan se sitwayen sa ke Pierre Esperance te fè fè manda a genyen Mario Beauvoir tou Mario Beauvoir men misye misye nan manda tou misye gen manda damne dèyè l tou e sa son bèl kou misye gen manda damne dèyè l misye se avoka Pierre Esperance ok Letènèl papa ou fè l vre. Di nou, e pa touye prezidan, nou touye prezidan. Yo tout ap pran kòd. Bann mechan, asasine yon chèf deta, yon prezidan de la repiblik an fonksyon, andedan chanm lakay li. Men nèg yo, men yo! Mesye, m pap janm bliye jou sa. M pap janm bliye l. Lè kolonèl, kolonèl Mike, ayayay, chak lè m ap di bagay la, li anvi fè dlo koule nan zye m. Talè fò m wè. Paske fò m retounen sou sa ankò. Paske m ap di nou mesye dam, bagay la manje kè m. Se bagay ki ka tiye w. Lè w ap tande pawòl sa a. Ban m wè si m wè kolonèl, kolonèl Mike lan. Paske pa bliye non, m poko ba nou lis tout manda non. Gen, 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 gen de non ki ekstrèmeman enpòtan. Men m chache nan lis la, m poko wè Pierre Espérance. A, m ap chache m poko wè Pierre Espérance. Ret la. M ap chache nan lis la, m poko wè Steven Benoît. M ap chèche toujou. M ap chèche toujou e m poko wè Steven Benoît. Men ban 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 nou ban ba nou sa kòm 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 rapèl. M p ap janm bliye jou sa. Pandan dewoulman pwosè asasina prezidan Jovenel Moïse lan nan dezyèm pati pwosè a ki t ap dewoule jan n konnen lan nan tribinal lan la Miami Florida, se lè Kolonèl Mike retire linèt li nan zye l. De ran dlo ap koule nan zye l. Epi Kolonèl Mike leve tèt li. Li di sa l pral di a fò m gade Dyèm Solaj pou l di sa l pral di a. E lè sa mesye dam, pa gen yon moun nan tribinal la ou pa santi ki afekte. Kòmsi ou santi bagay la touche tout moun. Lè misye di pawòl sa, kisa misye di? M ap fè nou rapèl, m ap fè rapèl la pou nou. Misye retire linèt li, yon ti linèt blan ki te nan men l, te nan zye l. Misye leve tèt li, li gade Solaj. Misye di, James Solaj, èske w pa t di m Prezidan an se yon tip ki ekstrèmeman danjre? Èske w pa t di m lè m rive kay prezidan an, touye prezidan an, touye madanm prezidan an, touye pitit prezidan an, si manman l la touye l, si papa l la touye l, si gen chyen k ap jape touye l, si gen chat k ap jape touye l, pa kite anyen anndan epi met dife nan kay la. Èske w pa t di m sa? Mesye dam, ankò yon fwa, gon imaj ki te choke tout moun andedan tribinal la sou ekran an. Se lè yo poste premye foto ke nèg yo pran a 1 è 58 di maten. Premye foto ke nèg yo pran sou telefòn yo pou yo voye bay akolit yo e ke yo konfime e ke yo tiye prezidan an. Madanm nan pa t menm enterese yo, se prezidan ki te enterese yo. Paske se foto madanm nan yo pran. Foto, alò padon, se foto mari a yo pran. Foto prezidan, prezidan Jovenel Moïse. Chak lè m ap di bagay la, se trist. Se trist. Men gon Bondye nan syèl la, li gon jan l fa fè l, pitit li pou li, gon jan pou pitit li ale. Bondye nan syèl la konn tout bagay. Nan yon lòt kote, ayayay, deklarasyon toujou, rapèl ke m ap fè pou nou, nan tribinal la. Joseph Felix Badio te di mesye yo, sur le plan mystique, yon chèf deta pa vle di nenpòt bagay. Lè w touye l, pa kite kadav li. Sinon pral gen pwoblèm. Paske pa bliye, Badio son nèg ki gen konesans nan domèn mistik. E anplis, Badio son masonlòj. Ayayay. Ayayay, mesye dam. Sa k fè m ap di nou sa, pa gen anyen nou wè k ap rive la, k ap rive o aza. Pa gen anyen ki senp. Tout sa nou wè k ap fèt la gon rezon. Tout sa nou wè k ap fèt la, li pa senp. Jamè. Pa gen anyen k ap fèt la ki senp. Tout sa w wè k ap fèt la, gon rezon pou l fèt paske Bondye gon jan l ap fè travay li nan kad dosye sa a. Le syèl gon jan l ap fè travay li. M pral bay nou deklarasyon Badio a wi. Men avan m ba nou l, ban m fè pastè a pale ankò yon fwa. Pastè a te di yon gwo pawòl e se sa k ap fèt la nan moman an. Ann tande. Jovenel Moïse n'est pas mort, il a été mutilé, immolé, sacrifié. Tande sa. On l'a assassiné politiquement tandis qu'il était vivant. On l'a assassiné physiquement. On l'a assassiné mystiquement. Vwala. M ta fon ti tann. Pastè, m salye w. Yo asasine l politikman. Wi. Tout sa w wè moun ki nan sosyete sivil yo t ap fè a, politikman yo t ap asasine l. Lè w wè Pierre Espérance pwodui rapò a, politikman y ap asasine l. Lè w wè Pierre Espérance monte devan Kongrè ameriken an pou l ap akize prezidan kòmkwa ke prezidan an voye fè masak sou pèp Lasalin, kòmkwa ke prezidan an ap bay Babekyou zam nan, lè w wè Pierre Espérance fè sa, Pierre Espérance! Se politikman l ap asasine prezidan an. Men sa yo rele asasinay politik la. Lè w wè Pierre Espérance fè jij li fè manda darè kont prezidan an epi y ap fè pwomosyon pou manda a, se asasinay politik lan. Lè w wè nèg yo antann yo sou plan bolivyen an pou di prezidan diktatè, di prezidan vòlè, di prezidan gang, di prezidan asasen, di prezidan vòlò, di prezidan kriminèl, di prezidan tout kalite bagay lan, se te pou asasine karaktè l. E malerezman, yo fè pèp la pran ladan l. An nou reprann, pastè. Jovenel Moïse n'est pas mort, il a été mutilé, immolé, sacrifié. Tande sa. On l'a assassiné politiquement tandis qu'il était vivant. On l'a assassiné physiquement. On l'a assassiné mystiquement. Donk tout koupe lang, tout bat koupe anba, tout koupe fwon, pete je l, se paske y ap anlve à l'esprit d'un mort mutilé la capacité de se lever, la capacité mystique de se renaître. Vwala pastè, yon prezidan pa vle di nenpòt bagay. Yo kase pye prezidan, 2 pye l, yo kase l. Ayayay mesye. Yo pete zye goch prezidan an, se pa san rezon. Nèg yo fouye yon pik, yo rache grenn zye a. Damn mesye. Mesye pou des hommes et des femmes ki di k ap fè politik nan peyi mesye, pou nou kriminèl nan nivo parèy. Epi apre kalite krim odye sa a, apre kalite krim sanparèy sa a, pou wè de politisyen ap fete, ap selebre pou di ke yo tiye asasen an, jodi a, li lè li tan pou nou pran pouvwa. André Michel. Tonnè kraze m gason m, to ou ta w ap peye. Paske kama egziste. Krim sa pa p rete enpini. E se sèl Ayiti, sèl nan Pòtoprens la pou nou rete pou n ap fè tan sa. To ou ta pèp la ap fout. Gade nou ap filange nou. Paske nou mechan twòp. Premye responsab kalite krim ki fèt sou prezidan peyi a, se la klas politik teworis dasasen an. Premye responsab la. Yo kase 2 pye prezidan an. Fò n di l mesye dam. Nan fè mouvman mistik yo, yo rache grenn zye goch prezidan an. Fò nou gade imaj sa yo, yo terib mesye. Lè w ap gade l mezanmi w ap di tèt ou, alò pou de nèg, pou nèg Pòtoprens rete! Se moun ki reziye avèk kriminèl ki viv la. Si w reziye w pap pale nan zafè yo, ou pap denonse anyen, ou fèmen zye w kòmsi w pa wè anyen, ou mèt ret la. Petèt yon grenn bal mawon ka vin pran w, men w ap viv avè yo, pa gen pwoblèm. Men depi w tante pran pozisyon nan Pòtoprens lan ki kontrè avèk sa ke yo panse, to ou ta, nenpòt lè yo vle touye w, y ap touye w, nenpòt lè yo vle fè jij pa yo arete w, y ap arete w, nenpòt lè yo vle fè dcpj pa yo met manda dèyè w, y ap y ap arete w. Men yo menm, y ap viv la trankilman. Ret la. Bat chyen an tann mèt li. Pataje pou nou. Pataje emisyon an sou WhatsApp pou nou avèk de twa zanmi. Pataje l sou gwoup WhatsApp yo pou n fasilite plis moun kapab patisipe ansanm avè nou. Trè enpòtan. Pataje pou nou. Pastè reprann pou nou tanpri. Paske sa li li ekstrèmeman pou moun ki ki gen konesans nan domèn mistik yo, konprann chak grenn mo ke pawòl pastè a di la. Ann tande nan dosye asasina prezidan an pou n konprann sou kò imen jan yo kraze l la. Jovenel Moïse n'est pas mort, il a été mutilé, immolé, sacrifié. Tande sa. On l'a assassiné politiquement tandis qu'il était vivant. On l'a assassiné physiquement. On l'a assassiné mystiquement. Donk tout koupe lang, tout bat koupe anba, tout koupe fwon pete je l, se paske y ap anlve à l'esprit d'un mort mutilé la capacité de se lever, la capacité mystique de se renaître. Èske legliz la konprann sa m ap fè a? Donk konsekaman, se pa d'hier matin que les politiciens sont criminels. Ah wi, ah wi, ah wi. Se depi dèzane ke asasen sa yo ap asasine moun anndan peyi an. E m ap di nou sa trè byen, youn nan krim ke prezidan an te dwe trase yon egzanp aprè krim sa a ke nèg yo fè, se krim ke nèg yo fèt sou mèt Dorval la, mèt Monferrier Dorval, bâtonnier de l'ordre des avocats de Port-au-Prince. Nan dènye pati emisyon an, m ap pral monte avèk mèt Dorval la pou nou, pou m eksplike nou sètèn choz, pou nou konprann yon bagay ki nèg sa yo kriminèl. Mesye dam, lan tribinal la, jan pastè ap eksplike l lan, ayayay. Yo kase 2 pye prezidan an, yo kraze jenou an, yo kraze zo pye ki pi ba jenou an. W ap gade pantalon an, pantalon an ouvè avèk kout rach. Mesye, Letènèl, Letènèl, le syèl. E se 2 pye a ki kase. Nèg yo fouye yon twou nan estoma prezidan nan pati sa menm ki travèse kè l k al soti nan do l. Tchatche. Se peyi sa mesye, m poko janm wè yon peyi gen kriminèl konsa mesye. Epi pou nèg di m konsa w ap viv avèk moun sa yo nan Pòtoprens. Pou pèp la aksepte pou l viv avèk nèg sa yo la. Nèg yo kase 2 ponyèt prezidan an, yo kase. Jovenel Moïse, tande sa. Se yon bèl okazyon mwen aswè a paske se UCREF la e mesye yo rate premye deba a totalman. Se nan tire a boulè wouj sou mwen epi nèg yo nèg yo pèdi bagay la. UCREF la fò m di ke se pou sa m pale de ranfòseman enstitisyonèl. Jovenel Moïse pral ranfòse enstitisyon peyi a pou ke enstitisyon yo on nèg pa ka monte. Pa egzanp mwen menm pèp la pral bay pouvwa paske pèp la konnen zam nan e nan men l li ye, kat elektoral la. E se nan eleksyon pou pran pouvwa. Pa gen lòt jan pou w ka pran pouvwa. Mentnan, ou pa, m pa ka itilize on enstitisyon pou m enstrimantalize l pou m detwi on sitwayen. M pa gen dwa sa. Mentnan, pou l pa fèt, fò enstitisyon yo ranfòse. Lè ou pran on rapò de 68 paj, Konklizyon rapò a di Jovenel Moïse blanchi 505 milyon 552 mil 999 pwen 50 dola ameriken. 5 milyon 552 mil 999 pwen 50 dola ameriken nan 20 mwa. Madanm mwen ki nan sal la, tout chif yo nan rapò a kòrèk. Tout depo yo bon. Tout chèk yo se sa. Men sof ke se 5 milyon 552 mil 999 goud 50 li ye. Men ni, sa se travay Pierre Espérance avèk 2 kòwonpi ke l te genyen ke l kontwole nan UCREF. Depi an 2015, men kòman yo t ap pèsekite prezidan. Sitwayen Jovenel Moïse. Travay Pierre Espérance itilize enstitisyon etatik yo pou l fè manti pou l detwi Ayisyen ki gen volonte. Pierre Espérance s on iletre, s on kansè ke nèg yo ba l teknik, yo mete l devan, yo ba l teknik, yo di l men sa pou l fè e se li k pran chaj yo. Epi batri a dèyè l. Li gon batri kriminèl dèyè l. Li gon batri vyolan dèyè l. Li gon batri teworis byen òganize dèyè l. E se li ki an tèt Pierre Esperance. Sa k fè m di nou, m ap redi nou li ankò. M ap redi nou li. Si nou pa pran bonè, si nou pa pran bonè, avèk sa k gen la a, mesye dam, nèg ap tiye moun san kanpe nan peyi a, jan yo vle, lè yo pi pito, paske.